À propos de diskou lan, yon diskou de ce genre, se pa l'œuvre de moun ki al di l lan. Li kontribye anpil ladan l paske, patikilyèman pou mwen menm, lè m ap di yon diskou, m ap di quelque chose ki soti anndan m. Men m ap pwofite la pou m felisite le travail de Mission d'Haïti auprès des Nations Unies ki plen kad k ap travay chak jou sou dosye nan Etazini yo, nan kad komisyon yo, ki prepare premye jè a. Premye jè sa a, li ale nan ministè dè Zafè Etranjè. Nan ministè dè Zafè Etranjè, yo travay sou li. Answit, yo voye l nan kabinè patikilye a prezidan Edgar Leblanc Fils, ki travay sou li. Answit, mwen menm avèk de konseye pli pwòch, nou retravay sou li jiskaske li se pwodui pa m. Donk, se te lapawòl de Leta Dayiti nan tout konpozant li. Ni nan konsèy lan, ni nan gouvèneman an, e an kòmansan pa misyon an aletranje. Efektivman, pa genyen konseye ki la, paske pou konseye yo, mwen se le reprezantan, antan ke prezidan du Conseil présidentiel de transition. Lè m t ap pati an, non plis, te genyen kèlke minis ki te vin akonpanye m, yon fason pou montre ke pa gen konsèy lan la, epi gen gouvènman la. Konsèy la ak gouvènman an fè sèl e je représente le Conseil comme président du Conseil présidentiel de transition.